Orelien. Orelien. Nèg ki gen grenn je Aristide nan tèt li a, mwen m di l. Kòman? Fon ti tan, fon ti tan, fon ti tan. Ou nan emisyon Maten Deba. Wi, se nan Maten Deba nou ye, wi. Tout bagay ap pale, wi. Ou di mwen Orelien. Orelien se yon Dyab, dyab Orelien. Dyab Orelien, se yon pasyon ke li ye. Lè w di grenn je Aristide la, sa vle di kisa? Sa vle di ke Orelien se papa Jean Bertrand Aristide. Orelien. Jean Bertrand Aristide gon je vrèman ki. Wi, se grenn pwason an, se yon blan ki te tire misye nan je a. Blan t al dèyè tiye l. Lè sa a, Orelien te rete yon kote yo rele Lasavat nan Obòy. Ok. Nan yon basen, nan yon rivyè. Se premye pas dlo janbe an vwala andeyò. Donk, grenn je pwason se li menm ki nan je Aristide? Se li menm ki nan je Aristide. Paske Aristide gon je vrèman ki yon ti jan dwòl. Egzakteman, egzakteman. Se li ki nan je Aristide. Donk se pa bon je Aristide? Se pa bon je l. Se je dyab la? Se je dyab la. Se gwo deklarasyon w fè la wi! Oh! Non, e sa m ap di a m siyen dèyè l wi. Non, non, ou pran responsabilite w. M siyen dèyè l paske. Se yon je dyab ki nan je Aristide la la? Wi, wi, wi. Sa se je Orelien. Je Orelien menm? Wi. Ok. E se avè l ke misye ka wè tout yon seri de bagay ki fè l panse l dyab pase tout moun. Men malerezman, dèyè mòn gen mòn, gen granmoun papa. Èske gen dyab an Ayiti vre? Wi gen dyab an Ayiti. Gen 21 gwo dyab. M ka ba w non kèk nan yo. Ann ale ban m kèk non. Yonn se Viksama ki rete nan zile. Men fò ti tan, nou pral dousman. Men non kèk dyab ki genyen an Ayiti. Ann ale rapidman. Viksama, li rete nan zile de Lagonav. Viksama se yon dyab ki Lagonav. On dyab, se avè l nèg gwo nèg jodi lè yo sa avè yo vann nèg yonn ak lòt lè yo bezwen elimine konpetisyon. Paske bagay sa ou pa ka fè o pwen de vi di vodou, ou pa ka fè yo nan nivo elemantè. Ou genyen Boran 7 Kòn ki nan lavil Obòy. Boran 7 Kòn. Wi, ki an antre lavil Obòy. Se yon dyab li ye? Se yon dyab li ye. Ou gen Ti Kleyis ki nan depatman pa w la, Latibonit. Ti Kleyis Latibonit. Wi, tout misye, lè ou angaje avè l, se dife l mete sou ou, si w pa respekte. Donk tout se dyab? Sa yo se dyab. Ok, ban m kèk non toujou. E ou genyen, ban m wè kiyès m ta ba w. Ou gen Jean Simon Pierre. Jean Simon Pierre, enhen. Ou gen Jean Simon, e pa Pierre, Jean Simon Dantor. Jean Simon Dantor, enhen. Misye rete Mòn Van. Ok. Ou genyen Orelien. Orelien. Nèg ki gen grenn je Aristide nan tèt li a, mwen m di l. Kòman, fon ti tan, fon ti tan, fon ti tan. Ou nan emisyon Maten Deba. Wi, se nan Maten Deba nou ye, wi. Tout bagay ap pale, wi. Ou di mwen Orelien. Orelien se yon dyab, se yon dyab Orelien. Dyab Orelien, se yon pasyon ke li ye. Lè w di grenn je Aristide la, sa vle di kisa? Sa vle di ke Orelien se papa Jean Bertrand Aristide. Orelien. Jean Bertrand Aristide gon je vrèman ki. Wi, se grenn pwason an, se yon blan ki te tire misye nan je a. Blan t al dèyè tiye l. Lè sa a, Orelien te rete yon kote yo rele Lasavat nan Obòy. Ok. Nan yon basen, nan yon rivyè. Se premye pas dlo janbe an vwala andeyò. Donk, grenn je pwason se li menm ki nan je Aristide? Se li menm ki nan je Aristide. Paske Aristide gon je vrèman ki yon ti jan dwòl. Egzakteman, egzakteman. Se li ki nan je Aristide. Donk se pa bon je Aristide? Se pa bon je l. Se je dyab la? Se je dyab la. Se gwo deklarasyon w fè la wi!